Yo, man. Pwoblèm, man, pwoblèm, man. Match. Sa k ap fèt la, mesye? Nou poze, brother. Anfòm? Tout bagay anfòm, brother? Anfòm, wi, la, man. Ok, brother, man. Tout bagay anfòm, brother. Monchè, nou poze nou la? Ou konnen, n ap chill la, brother. Ok, sa l ye, man. Men, pa gen danje nou la, frè. Pa rete nou. Lage. Ok, brother. Yeah, pa gen pwoblèm. Yeah, brother. Yeah, man, monchè, m gaspiye kòb mwen nan match la, man. Gaspiye twòp. Joly te ka ede m wi, mesye. Paske m sispèk misye pale anglè byen. Fò m tounen kot misye. Tande non, mesye. Monchè, m gon pwoblèm la, se ke m panse nou te ka ede m. Ki pwoblèm ou gen la? Se ke m gen yon ti fanm e lòt bò la, bagay sa yo. Sa k pase? M ap distrè m ansanm avèk li. Sa k pase? Men m bloke la, m panse ou ka ede m nan sans sa. Monchè, e kòman yo di e frè an anglè? Oh, m pa konnen non, brother. M pa konnen non, brother. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Al an pè, frè m. Yo, m pale, man. Sa k pase? Lè w fè egare w sòt konsa, man. Kisa? Nèg la mande w kòman yo di frè an anglè. W ap plede di bagay la brother. Se brother yo di wi, men depi talè w ap plede di bagay la men epi w di nèg la w pa konnen, men. Woy, sa vle di frè, yo vle di brother? Wi, frè, se brother yo di an anglè, men. Ah, yo, m p ap mache avè w ankò non, papa. M ale, frè m. Oh, m ale, papa. Enben, tann mwen non, brother pa m. M ale, baz. Tann mwen, brother pa m.